Ok, chérie. N ap ale. Pa gen pwoblèm. Orevwa. Orevwa. Anmwe, sa manman ap panse la? Nèg la gen machin, li gen kòb. Mwen m pa bezwen nèg la. Men sèlman sa, yo p ap ka ansanm. Fò m divize yo, fò m fè yo kite m. Mwen menm Chama. Ale, malgre sa men, m pa kote non nèg. Pa fè sa. Ou fè m sot jis la, vil ou ka vin fè m lan, vin bay la. Non monchè, fò vin travay tou wi nèg. Se vre wi nèg. La pou m travèse a? Wi, la. Ah monchè, m pito rete Okap. Ou pito rete Okap? Stacy pa menm konn si m vin la. Fò jere monchè nèg. Kòman la, la pou m janbe a? Se la, la menm, la. Gade konsa mesye. Lòt bò pou janbe nèg. Eben, travèse anvan non papa, travèse. Tann, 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 tann. Ah monchè, travèse. Yes. Mesye janbe menm l ap fè radòt sa, mesye. L ap fè radòt. Oh, oh. Oh! Gade, bon m ap benyen sa w fè m la. W ap benyen? Ben m ap benyen wi. Kòman w ap benyen an? Ak tout radòt la? Oh, ben m ap benyen monchè, sa w ap di. Men ay fon benyen tou, ay fon benyen tou, ay fon benyen tou. Fon benyen tou monchè, fon benyen tou. Bon, nan, bon, wè m ap benyen, w ap vin bagay. Bon, bon, se pa pou jodi. Sandal mwen, kenbe sandal mwen, sandal la. Kenbe, kenbe. Ma vie est pareille à l'aigle. Qui est bien sur sa couvée. Voltige sur ses petits. Déploie ses ailes, les prend les pend sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle. Qui est bien sur sa couvée. Voltige sur ses petits. Déploie ses ailes, les prend les pend sur ses plumes. Dansez, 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 dansez. Célébrez, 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 célébrez. Ouh. Jésus a renouvelé ma force, il a renouvelé mes biens, il a renouvelé ma famille. Comment ne pas les chanter, comment ne pas les danser, crier Alléluia. Yeah. Stacy, sa fè anpil tan m pa wè w wi. E a manti non Bò Silvè. Ah, vin, vin, vin kanpe la. Nan travay m soti la, Bò Silvè. Bon, m remake sa depi sou jan w abiye a, m gentan wè sa. Sekretè. Ou sekretè? Bon, felisitasyon kanmenm, cheri. Mèsi. Pou m byen di w Bò Silvè, kè m pa kontan. Kè w pa kontan? Bon, e, bon, m konn kòman bagay yo ye. Men an pasan, m gon sipriz pou ou. Vrèman? Yeah, m gon sipriz pou ou, yeah. M pa ka tann. Ou pa ka tann sipriz la? M pa ka tann sipriz la. Dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Yeah. Ban m yon minit. Ebyen, ok, m ap tann. Toke, toke, ri, riki, toke, ri, diraka, toke, ma, kuruku, toke, rukuku, ra, toke, rukuku, ra, toke, riki, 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 tukuku, tuku. Stacy, m konnen w fatige anpil wi, men m p ap kenbe w twòp. Ok. Ya, pasyante. Quelle que soit la taille de Goliath, j'ai les yeux microscopiques, télescopiques, ma vision va se réaliser. Ou gen rezon, ou gen rezon. Ou gen rezon, ou gen rezon. Ou gen rezon. Nèg la soti. Eh, wi, nèg la soti la. Nèg la soti la. Eh, met atè menm. Ake nèg la soti. Yo, yo. Nèg la soti lavil la. Ake nèg la soti lavil la. M pa di non sa. Eh, Stacy pa menm konn si m vin nan deyò non. Sove m, sove Stacy pa menm konn si m vin nan deyò non. Sa regle menm. Ah bon, ou konnen Stacy, nou la, n ap kenbe. E, ou sonje m te di w m gon machin ki t ap vini pou mwen e semèn dènyè a. Ya, e machin nan fenk ateri la, sa di dedwane ki sèlman ki rete m la. Yo pa mande w pil kòb pou sa? Ah, bon, ou konnen. Bòs Sidney te la. Bòs Sidney? Ki moun sa? Bon, m te di w m gen sipriz pou ou, ma chère. Non, sa pa menm Kensia. Ah, m te di w m gen sipriz pou ou. Bobby? M te di w m gen sipriz pou ou. Bobby? Bòs Sidney? Sipriz la sa? M te di w m gen sipriz pou ou, Stacy. Bobby, poukisa w fè sa? Se pa fòt mwen, cheri, se yon bwat bèl chwa, se sèl. Bobby, kote w te ye? Kisa w te gen? Bon, cheri, e ou konnen akoz m te malad, cheri. Bòs Sidney pase pran m, li ale avè m nan lopital, cheri. Mezanmi, ou konsa, fò m soufri anpil, wi. E mwen tou, cheri. Ou panse m t ap alèz? Sè Kensia, kòman w ye? Ah, gras Bondye nou la, n ap lite pandan batay la di travay yo anpil. Bon, Sidney, ou konn ba moun sipriz anpil. Ah, bon, ou konnen, ou konnen. E sa w fè menm, cheri? Yeah. Rezon ki fè m fè w vin la, se zanmi w lan, Stacy, tèlman ap ban m pwoblèm. Ah, epi m wè sa, paske w toujou t ap pale ak Stacy a. M wè jan li te pale avè w. Men nan ka sa a, fòk nou priye anpil pou Stacy wi. Ti gason sa tèlman pran tèt Stacy, malgre m di Stacy se pa moun pa w la sa, Stacy pa wè, Stacy pa tande. Rete! Men maladi sa cheri m pa konprann li. Oh. Bon, ou konnen, apre misye te fin soufri nan maladi a, nou te oblije fè misye fè kèk semèn poze pou l manje, pou l reprann li. Ou konnen Stacy, ou se yon bèl fanm, misye pa ka parèt sou ou nenpòt ki jan. Ou konprann? Cheri, m tèlman kontan. Bon cheri, kòman moun yo ye cheri? Ou pa di non. Yo byen. Nan travay m soti la. Dakò, oh cheri. Cheri, an pasan, sa w fè menm, sa w regle cheri? Kòman aktivite yo ye? M pa kache di w. M ap ri, men se tankou m p ap ri. Kè se kè m sere. Nan ka sa m oblije rele papa Stacy. Oh. Madam, kounye a w pral rele papa Stacy pou esplike tout bagay sa yo? Wi, pou m di Stacy gaye nan men m pa kapab ankò. Ebyen, papa Stacy pa t janm konnen si li te gen mennaj? Li konnen, men pou li menm Stacy, li pa janm konnen, a vle di Dye pa janm montre l anyen, se mwen menm Dye konfime ke moun sa pa moun Stacy. Mezanmi, ebyen ok, nan ka sa, sèl bagay m te ka fè se priye pou nou priye pou Stacy. Pandan nou la, nou pa soti tan nan lapriyè pou li. Ebyen ok, ebyen ok sa. Te manke m anpil wi, m pa jwenn, m pa jwenn mo pou mwen di. Bon, Sidney, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, Stacy, pa gen pwoblèm. Bon cheri, apre sa, ou manje menm? M kontan fè ti bagay wi, m pa manje menm. Ebyen bon, Sidney, sa n ap fè, n ap desann anba? Wi, n ap desann. Ok, n ap pase. Apre sa, n ap retounen. Comme si j'ai su ses petits, déploie ses ailes, les ponts, les ponts sur ses plumes. Dansez, dansez, ah, dansez, ah, dansez, ah. Célébrez, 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 ah, célébrez, célébrez, ouh. Jésus a renouvelé ma force, il a renouvelé mes biens, il a renouvelé ma famille. Comment ne pas les chanter, comment ne pas les danser, crier Alléluia. Yeah. Ma vie est pareille à l'aigle, oh, qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts, les portes sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle, oh, qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts, les portes sur ses plumes. Ah, moi je suis un aigle. Que ce soit la taille de Goliath. J'ai les yeux microscopiques, télescopiques, ma vision va se réaliser. Oh, bon, Sidney. Stacy. Kijan w ye, Stacy? M byen, gras a Dye. Rantre non. Anfòm? Eh, m anfòm. An pasan, Stacy, kot jeran an? Ban m ba w blag, bò Sidney. M ap chèche makout, m pa wè makout non. Misye ka gen kèk ti mennaj. Ah. Kounye a ki fanm k ap pran makout la? Ah, pa fè sa, jèn jan nèg la ye wi. Ann antre, nè. Atis nèg la ye. Antre, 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 bò Sidney. Se sa yo la. Prepare m, prepare m soti la, wi. E m wè w vin wè m. M ap chita. Ti soti. Bay pran yon chèz. Dakò. Sidney. Stacy, sa k ap fèt? Ah, nou la, ou konnen. Ou poze tèt frèt. W ap fè bèl ti demwazèl. Ou konnen. Yeah, yeah, yeah. Stacy a Bobby. Yeah, se sa, Stacy a Bobby. E di m non bò Sidney, ou pote yon bagay pou mwen? Ah, ou konnen Stacy, e sa fè pa m ou ye. M soti legliz la, epi m di kite m pase vizite w la. Apre sa, pa m ou ye non. Non, ou wè, ou deja wè m anfòm. Depi m fin wè Bobby a. Ok, ok, tout bagay ok. M ap dòmi bò Sidney, m ap souri. Yeah, yeah, yeah. An pasan, Stacy, e Bobby vrèman motive pou maryaj la, wi. Pa di m non, bò Sidney. Maryaj? Yeah, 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 yeah. Talè m ap mete men goch la konsa. Oh, Jezi. Yeah, yeah, se sa. Bobby vrèman motive pou maryaj la, ou konprann? Ah, misye menm di, nou sonje machin Dodo nou gen nan dwàn nan? Misye montre misye foto a, misye di m se machin sa ki pou pote maryaj la. Oh! Yeah, yeah, yeah. Oh, m pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann! Ah, antouka, se fè kè w poze, fè kè w frèt, tèt frèt, ou konprann? Men maryaj la ap rive byento. Trè byento, kounye a mwen si mwen rele Man Bobi. Madan Bobi. Madan Bobi. Bon bagay. E ou menm bò Sidney, kilè w ap marye? Bon, ou konnen Stacy, lè w se sèvitè Bondye, nou sou jenou nou, ou konprann, nou sou sa, n ap lamante devan Bondye, pou l voye yon bon ti grenn, yon bèl ti grenn bay nou, ou konprann. Epi bò Sidney, m ta swete ke Bondye reponn priyè w yo, paske m byen anvi pou se mesye Bòs Ibi. Fò gen mesye a devan non. Pou moun nan pa vin di, eh, mete mesye devan non. Ou konprann? Ok, dakò, se sa. Vle di, m ap ede w priye, tande. E, n ap priye Bondye pou sa. N ap tann sa, Stacy. Ou konprann? E m swete avan lontan la, Bondye voye l pou nou. Ou konprann? Bondye kapab. Bondye kapab, wi. E Bondye n ap priye, Bondye nou genyen, ou konprann? An pasan Stacy, se pase m te pase vizite w la, vizit la pa anpil non. M byen kontan vizit la. Ok, dakò Stacy. Ok, mèsi. M va mete w nan baryè. Dakò. Ay, Stacy. Kontwole nan lari a, wi, silvouplè. Dakò, Stacy. Ok. Ok, a la pwochèn. Enhen, n ap pale. Moun Nina yo, Manmi Franswa. Fò m pase vizite moun sa yo, wi. Pou yo ka konnen Djibòb mouri tout bon, men. Ya, fò m tcheke yo lòt bò a. Pou m al ankouraje yo, paske tristès anvayi yo. Nèg la pa mouri vre non, men. Pou maryaj la fèt. Nou oblije jere yo. Wi, bonswa. Kòman nou ye? Nou la, n ap kenbe. Ayayay. Wi. Ayayay, nou pa wè non, bò Sidney. Anpil jou, manmi Franswa, nou pa kwaze. Wi. Wi. Mezanmi, m pa di pa chita, sa ye on soti m ta pral fè la. Oh, ebyen, manmi Franswa, se enpòtan. Wi. Paske mwen menm se nan lari a m te ye la. M di yo konnen nou gen kèk jou nou pa wè, nou pa pale. Bon. Ou konprann? Wi. Epi chagren tou. Ou konprann? Ap anvayi kè nou. Ayayay, bò Sidney. M fon ti pase wè w la. Wi, bon, m pa grenn pwose, bò Sidney, kèk jou nou pa wè, fon ti chita, bò Sidney. Ah, manmi Franswa, m ka fon ti piye la, ou mèt chita. Ok, ok. Wi, wi, se sa. Wouyy, mezanmi pitit. Ayayay, bò Sidney. Manmi Franswa. Bon, se sa. Manmi Franswa, sa vle di, ou konnen Bondye bay, Bondye pran. Sa vle di lè moman tristès sa yo parèt lakay nou, nou oblije reziye nou, n aksèpte yo, ou konprann. Menm lè n ap soufri, men nou fè sanblan ke nou p ap soufri vrèman, ou konprann. Paske li menm li gentan ale deja. Ke w vle l, ke w pa vle l, nou pèdi l deja, ou konprann. Nou oblije reziye nou, nou anbrase lavi a jan l vini an. Nou nèt oblije bò Sidney, paske. Malgre se vre ou konnen, madanm nan jèn, ou konnen Nina trè jèn, bon, se li ki enkonsolab bagay, bon, kanbyen menm, mwen, m pale avèk li, bon, mwen ki manman, m oblije reziye m, mare ren mwen, m reziye m, paske m pa ka fè anyen ankò nan sa, ou konprann? Se pèdi pou m pa t pèdi. Ou gentan pèdi l deja. M gentan pèdi, bon. Ou oblije, bon, ou oblije soutni Nina, ou konnen se li menm ki pi fèb, ou konprann? Ooh, bon, men kou a di wi, bòs. Non, si se pou di li menm. Kou a di wi. Li depase di. Pou yon jèn gason konsa, yon vanyan gason konsa. Pitan m pa gen anyen. Wi, se sa. Manmi François. Wi, bò Sidney. Epa m pa wè jeran Wesney, kote misye? Ah! Mezanmi pitit se pwoblèm sou pwoblèm, se konsa bagay yo ye. Monchè, ni mwen ni Nina nou fon ti sòti. Epi misye fin fè travay li, epi li chwazi l al jwe boul, ou konprann, l al jwe yon ti boul. Men pa kase. Men Wesney kase. Adje! Men kase pitan wen. Adje, adje, adje. Si w ta gen tan la pou n mennen w pou w al wè li, w ap wè men kase pitan wen, men gwo bout bòt pitan wen nan men l a fin wè bon piti. Pwoblèm sou pwoblèm wi, bò Sidney. Antouka, kòm m pa tèlman gen tan semèn sa, Wa salye misye pou mwen epi lòt semèn, lòt semèn na pale pou m ka al wè misye dakò manmi François. Manmi François, se yon ti vizit m te pase ban nou, se pa gwo vizit. Bon, kòm pou nou pa di Djibob pa la, m lage nou, m abandone nou, ou konprann? Sa fè m te fè yon pase vizite nou la. M konnen sa, bò Sidney. Wi, wi, wi. M oblije ale wi, manmi François. Enben, kòm m t ap soti, ou konprann, n ap soti ansanm. Dakò, manmi François. Enben, ok, dakò, bò Sidney, m te kontan vizit la. Dakò, manmi François. N ap fin pale nan wout. Wi, wi, wi. Ok, ok.